Sa k ap fèt tout lejann? Videyo sa a, se petèt youn nan dènye videyo ke m pral pibliye sou seri sa. Sa vle di, se ka petèt yon videyo ke ou wè nan mwa jen oubyen petèt mwa jiyè. One eternity later. Rete branche, nou pral moutre nou tout nouvo bagay ke nou achte, tout nouvo materyèl ke nou achte nan estidyo a. Kòm nou konnen, gen yon seri ke mwen lanse sou chanèl la kote m ap moutre nou behind the scenes, kòman ke mwen te konstwi estidyo lakay la. E jodi a la, jodi a 12 me, gen nouvo materyèl ki rantre pou n upgrade studio a, pou m mete sou espas de travay mwen an, pou Beverly tou mete sou espas de travay li a, pou n kapab vin pi pwodiktif. E epi fè studio a pi bèl tou. Nou pral fè unboxing sa ke nou achte yo, yon ti kras eksplike nou kòman nou pral itilize yo. Epi jodi a la nou gen yon envite nan vlog la. Li gen bagay li tou nan bagay ke n achte yo, donk nou pral fè yon unboxing. So gen bagay ke l achte pou chanèl li a, materyèl pou zouti, materyèl pou cheve, li pral fè unboxing yo tou, donk nou pral fè une pierre deux coups. Ok, apre sa n a fè editing nan. Nou gen 3 bwat. Bwat sa ki la, sa se pou yon lòt jou. M gentan konnen egzakteman ki sa k ladan l, men sa se pou yon lòt jou. E nou gen 2 bwat sa yo, se nan bwat sa yo ke nou pral fè unboxing nan. Nou pral moutre w tout sa ki anndan bwat la, tout materyèl ke nou achte yo. Ann ale! Sa a se yon desk pad pou biwo Beverly a. Bon, sa k pi piti yo rele mouse pad, ki fèt pou tout souri, men sa a se yon desk pad, sa vle di li fèt pou tout biwo a nèt, ou ka elaji l sou tout biwo a nèt, ou mete òdinatè w sou li, ou mete souri a yon bò, ou mete lòt, m pa konnen lòt sa w ap mete sou li, sa vle di li prèske pran tout biwo a nèt, ou ka mete plizyè bagay ladan l. Donk nou se yon desk pad. Mwen gen youn tou, m pa ka eksite pou m wè pa m nan. Ou kapab wè desk pad la li pratikman 2 koulè, li gen koulè woz sa, epi ou kapab vire l, ou itilize l tou lè 2 bò, jan w vle. Ok, n ap jwenn tout lyen sa yo nan deskripsyon videyo a, si nou vle nou kapab achte yo. Sa a se te bwat ki pi piti a, n ap pase a pi gwo bwat la kounye a. Sa a se pi gwo bwat la. Nou prèske pa wè m. Se pou tout pwoblèm sa yo ki fè nou oblije achte lòt bagay. Gade, gade, menm yon ti, menm yon top down shot ke nou pa ka fè. Let's go now. Mouse pad mwen an, e sanble ankò desk pad mwen. Woohoo! Sa a manke chire. Waw! Aprè sa li. Tada! Sa son ti case pou m mete pratikman kat memwa, pou m mete tout kab, kab telefòn, tout kab ke m genyen yo, m mete yon sèl kote. Paske anpil fwa kab yo epapiye. Se USB, kab pou telefòn, chajè telefòn, tout bagay sa yo pral nan ti valiz sa. Sa siman se pou Beverly. M pral pase l mikwo a. Sa nou gentan wè sa l ye. Oh nou poko te wè. Menm mwen m pat konn sa l ye. Sa se yon klenp li ye. Mwen gen pou moutre nou kòman pou itilize l. Sa se yon clip pa egzanp, top down shot ke m ap eseye fè la pou m kapab fè unboxing nan la. Sa a pral pèmèt mwen fè l. M ap plase kamera a nenpòt ki kote. Sa yo la, m ap klamse l nan nenpòt yon bwa oubyen yon trepye. Epi mwen vise l la. Ok. Epi la, m ap, si m gen yon gwo po, m kapab mete gwo po a la. E si m gen kamera tou, m kapab, bon, kamera, m kapab plase kamera a la. Pou m pran l, pou m pran l, epi sa a tou, m kapab ajiste l. Pou m pran l, plase kamera, m kapab pran shot la sou diferan ang ke mwen vle. La, sa, jan n ap gade la, m achte l pou m kapab plizoumwen jere aspè cable management lan, jesyon kab nan espas la. A di, gen anpil kab nan espas la, ou kapab annik pran kab yo, kole yo konsa. Ok? Pou kab yo pa rete pasi pala. Plòg ki dèyè biwo a, mwen montre nou kòman ke mwen jere sa yo. Sa ankò, li pral pèmèt mwen pran kab yo, m klemse yo, pou m kapab fè jesyon kab la pi byen. Bwat la genyen 60 ladan l. Donk, sa a pral fè m yon bon 5 an ap itilize. Sa a se top Beverly pou l fè spò. Wi, nou fè spò tou nan espas la. Ta sezi. Tada! Nou, èske nou sonje nan youn nan vlog yo ke m pibliye, kòman ti eleman sa n ap gade la, kòman li ekstrèmeman enpòtan ki fè m pa t ka itilize trepye m nan ditou akoz ke m te pèdi l, m pa t ka jwenn li. Vwala. M achte yon lòt. Epi sa a se 2 klavye ke nou achte, paske anpil fwa m konn vle pran kaye pou m ekri kèk lide, men akoz ke laptop la sou tab la, m pa ka vrèman ekri. Donk, estrikti ke nou achte kounye a la, m pral elve monitè a ansanm avèk òdinatè a, pou m kapab gen plis espas sou biwo a, pou m kapab fè lòt bagay. Men klavye a. Ooh! Enteresan. Yo bay li avèk tout ti pwotektè sa a. Pa t konn si yo t ap bay li ak sa. M te jis konnen yo t ap bay li ansanm avèk souri. Et c'est joli. So, vwala. Se yon keyboard wireless li ye. Li rechajab. La a pou l ouvri l. La a, louvri fèmen, epi la a pou chaje l. Yo tou bay li ansanm avèk souri. M pral teste souri sa, m gade èske souri a souri. Pandan m ap touche souri a, m pa fin twò fye kalite a, kalite materyèl ke yo konstwi l la. M pral gade m wè konbyen tan l ap fè souri a. Sa se kab pou m chaje yo. Souri a rechajab tou, men la pou m chaje souri a. Li pa pran pil, donk se pou sa vrèman, vrèman enteresan. Donk, ni souri a, ni keyboard la, toulede rechajab. Sa a, m gentan imajine ki sa l ye, se desk pad mwen an. Sa ankò se yon clamp pou plizoumwen pou limyè avèk pou lòt bagay. Limyè ke nou wè m gen nan studio a, limyè ke m konn itilize kòm practical an background nan, nòmalman m vle retire l sou pye a, epi mwen jis mete l, mwen klenpse l dirèkteman nan klenpse. M konnen yo itilize mo sa Okap, m klenpse l dirèkteman nan tab la, arebò tab la. Donk mwen pral retire pye a paske gon jesyon despas k ap fèt ki sipoze enteresan. Donk avèk sa, m ap ka klenpse l nan arebò tab la konsa, epi mwen mete limyè a la. Kisa ki nan sa la? Tada! Sa se desk pad mwen an. Oulolo! Li menm tou, li gen 2 fasad. M kapab itilize pati ble marin sa, e m kapab itilize jòn sa. E siman e li m pral itilize. Sa a, se lè w p ap itilize l, w ap pliye l pou annik. This is the manman penba. Woulouloui. Manuel utilisateur. Èske nou wè sa li ye? Hein? Nou wè? Jan n ap gade l la a, sa a pou m mete òdinatè m, anba la a pou m klanpse l nan arebò tab la, pa dèyè. Sa a pou m vise monitè a. Sa a nou sot wè nan desen an, se menm sa, pou m mete òdinatè a chita. Nòmalman m pral mete l konsa, epi òdinatè ap chita, epi de sa yo pral kenbe òdinatè a. Bwat la. Se pratik baz la. Sa se yon pati kote m pral tache sa la. Sa se yon premye extension arm, jan yo rele yo a an anglè. Sa se dezyèm nan, extension arm. Sa se yon lòt extension arm kote m pral plase monitè a. Youn pou m plase monitè a, youn pou m plase òdinatè a. Epi kòm nou ka wè la gen yon jonksyon a 180 degre m kwè. Wi. Epi la ou kapab sere l e lache l epi sere l plis. Se yon cable ties. Gen anpil fil ki desann, so sa se pou m kapab sere yo plizoumwen. That is not true. Gen sa yo ladan, m poko konnen a kisa l sèvi. Tada! Men vis m t ap mande yo. De sa yo se. Sa a se yon lòt estrikti. Gen ankò. Sa a se mount lan. Sa se baz estrikti a. Anndan espas la, se la ke mwen pral vise l nan kwen tab la. So, pou nou byen konprann, tab la pral konsa, m vise sa konsa, genyen 3 tou, epi se ladann ke m pral monte l konsa. Yes, an gwo se sa. E mèsi paske w t ap gade videyo sa. Aktyèlman la studio a vrèman tèt anba. Nou pral clean studio a. Apre sa nou pral fè yon ti spò epi nan pwochen videyo a, videyo k ap swiv unboxing sa, m pral montre nou kòman mwen te set up tout bagay ke nou sot retire nan bwat yo. Tout sa rantre nan pwosesis pou montre w kòman ke nou fè studio nou gen lakay la. Mèsi paske w t ap gade videyo sa, si w rive jiska lafen, mèsi anpil. Pa bliye si w te renmen videyo sa, bay yon like, rejwenn Spa Nation nan pandan w ap subscribe a chanèl la, pataje videyo sa, epi sitou aktive bouton notifikasyon pou kapab okouran lè n poste yon nouvo videyo. Si w enterese a tout materyèl sa yo ke nou sot montre w la, w ap jwenn tout lyen yo nan deskripsyon videyo sa. Epi si w bezwen achte yo, lyen sa yo se lyen affiliate yo ye. Sa vle di lè ke w achte atravè lyen sa yo, mwen menm mwen gen yon pousantaj nan acha ke w fè yo. Atansyon, sa pa vle di ke w pral peye materyèl yo pi chè, non, pa ditou, men m te jis vle fè w konprann se lyen affiliate yo ye. Thank you guys, n ap wè lòt semèn nan yon lòt videyo. Ciao!